Salut, Bondye beni nou tout fan mwen yo, kòman nou anfòm, kòman nou pase jou, m espere nou tout anfòm, pa lagras de Dye ki gen tout pouvwa kòrèkteman. Kòman nou anfòm? M ap tou pran yon minit pou m salye tout ansyen abòne m yo e tout nouvo ki pral fèk rankontre ak yon videyo sou chanèl la, ou menm ki pral rankontre ak videyo sa nou pral fè a. Nou pwofite salye ou. N ap mande w pou w abòne, aktive notifikasyon an, mete l sou tout pou w pa rate okenn lòt videyo n ap pote pou ou a chak lè nou lage yon videyo YouTube ap voye notifikasyon ba ou kòrèkteman jan m di w la. Ok, videyo jodi a nou pote l pou ou se ke nou te rankontre yon fan ki te mande n videyo sa e kòman ke li kapab kreye yon link PayPal. Anben jodi a nou montre w kòman w kapab kreye link PayPal sa kòrèkteman gras avèk Dalin Panse Pa Nou kòrèkteman. Ok, jan ke nou di w la nou pral pati, nou pral fè swit avèk videyo a kòrèkteman. Ok, nou prale, w ap bezwen òdinatè pou fè sa, w ap fè nou prale sou Chrome. Nou prale sou Chrome, nou mèt ale sou Chrome nou menm, n ap klike sou Chrome. Lè w rive anba de rechèch lan la, ou ka tape PayPal, osinon ou ka tape PayPal me. Ou ka tape l tout fason ke w ap jwenn li kòrèkteman. Men menm m ap tape PayPal, m tape PayPal me.com, paypalme.com, epi m fè lanse. Ok, nan sistèm pa m la, m ap pran premye sit ti monte anlè a, m tape sou li. Ok, lè m rive la, li di m PayPal me, an tou, li di an espanyòl, PayPal me tu nuevo link para recibir pago en línea. Ok, kounye a m ap desann pi ba. M ap fè yon ti desann pi ba. Sa se videyo yo, yo moute la jiska pou w kapab, si w pa konprann mesaj la anlè a, ou kapab klike sou videyo sa pou w ka wè kòman yo fè l. Mwen menm m ap montre w kòman w fè l, mwen pa byen klike sou videyo a pou videyo a pa twò long tou. M ap klike la kote ki di créer link de PayPal me. M klike la. Ok, lè m klike la, nan premye pozisyon anlè a la, yo di w konsa, si w gen yon kont PayPal deja, si w te kreye yon kont PayPal deja, w ap annik rantre la pou konekte l. W ap antre ak Gmail ou te kreye PayPal la, osinon w ap antre ak nimewo telefòn mobil ou. Nan pati anba la, yo di w ouvri yon kont. Sa vle di si w pa t gen yon kont Gmail anlè a, kounye a w ap klike anba kote ki di ouvri incomplet a, sa vle di pou w kapab tou ranpli tout kòrèkteman. Mwen menm ke moun sa te mande m kòman pou l kreye yon link PayPal, mwen menm m ap jis, m te gen yon kont PayPal deja, m ap jis kontinye avèk kont PayPal mwen an. Ok? Si w kapab wè la, li kapab tou klike la, m ap tou rantre li kòrèkteman. Ok? M tou rantre la, epi m ap vin la, m ap fè swivan. Li di m pou m mete kòd la la, kòd mwen tou rantre la kòrèkteman. Ok, m tou mete l la epi m annik fè kontinye. Yo di m se pa kòd la sa. Ok, mwen pral chache aranje sa. M ap mete yon lòt. Ok. Pran ti pasyans avèk nou. Kòrèkteman. Ok, mwen mete l la kòrèkteman, mwen rantre. Ok. Yo di mwen gen de mesaj la. Si m anrejistre l, m di wi. Ok. Lè m rive la, yo ban m pati sa. Yo di m kreye yn pwofil. M ap annik klike sou li la. La konsa, m klike sou li, kreye yn pwofil de PayPal. M klike sou li. Ok, la mwen tou gen yon foto la ki pa sou li, mwen tou mete l la. La yo di mwen, mwen tou gen la yon foto a la, epi mwen tou kite l la kou li la. Yo di m la fòk mwen kapab mete yon non. Anvan, fòk mwen kapab mete non sa anvan. Epi m klike la, kounye a m kapab mete. yon non. Mete non m. Ok, m ap mete non m. Ok, mwen mete non m nan kòrèkteman. Ok, yo di m li bon la, kounye a mwen ki fè siguiente. Ok, lè m fin fè siguiente a la, kounye a yo ban m sistèm sa la konsa. Yo di m konsa pou m asepte kle sa. Epi m vin la, m fè sa, m asepte. Epi m vin anba la, mwen fè asepte kreye. Kòrèkteman. Ok, kounye a la yo di m su perfil está activado. Puede administrar su perfil de agregar más información desde su configuración de cuenta. Comparta sus entradas de PayPal. Comenzar de recibir pago a amigo y cliente. Kounye a m ap annik vin la, nan dènye sa, m ap annik fè listo. Listo, epi kounye a la, tout bagay fini kòrèkteman. Ou wè li la? Fini kòrèkteman kounye a la. Tout bagay kòrèkteman kounye a, tout bagay mwen kle, tout bagay mwen aktive la, nòmalman. Kounye a lè w rive la konsa, ou fin kreye link lan la kòrèkteman. Kounye a ou annik ale pou al, ou annik kopye link ou, epi ou al depoze l sou chanèl YouTube ou, sou TikTok ou sou Facebook, kòrèkteman kote w vle al plake l la, ou kapab al plake l. Wi, kote w vle al plake l la, ou kapab al plake l. Jan w vle, ou annik kopye link ou kòrèkteman, epi link ou kreye nòmalman. Ou ka fè tout bagay jan w vle fè l la. La, pati sa anlè sa yo, si w vle kontwole yo, ou ka kontwole yo. La, se pati pou li di w ensekirite, sekirite, sa se pati sekirite a, si w vle sekirite kont lan pou yo pa pirate l, bagay sa yo, wè. Si w klike la sou li konsa, eni, ok, eni, si w klike la konsa, sa se bay, si w vle chanje moddepas ou la, ou kapab vin la, eni, wè li di w verifikasyon en de etap, si w vle aktive l la, e tankou lè w kreye, tankou lè w fè verifikasyon sou de etap sou YouTube, Facebook, ou sekirize chanèl ou, pou moun pa pirate l, pa vòlè li, menm jan tou ou kapab vin la tou pou fè l kòrèkteman. Wi, apre sa ou li tout anba sa yo la kòrèkteman, ou fè tout nòmalman, kòrèkteman, sèvis kliyantèl, tout bagay sa yo, tout la nòmalman jan ke nou di w la. Ou kapab fè tout bagay. Ok, anben la nou mete fen avèk ou menm ki te mande nou videyo sa, nou te pote l pou ou jodi a, kòman ou te kapab kreye yon link PayPal, menm jan nou kreye yon lòt link aplikasyon kòrèkteman. Ou menm ki te kontan videyo sa nou te pote pou ou, nou mete fen nan videyo a, pa neglije abòne, pataje videyo yo ba fanmi w, zanmi w. Yon sèl fason ou kapab ede nou se gade videyo a, pataje l ba fanmi w, zanmi w, epi abòne, swiv paj la pou nou kapab, nou bezwen paj sa rive, chanèl la rive 100 000 abòne kòrèkteman. Ok, se la nou mete fen. Tchaw tchaw, n ap kwaze nan lòt videyo ankò sou menm chanèl la ki se Dalen Panse Pa Nou.